Mezanmi kòman nou ye? Nan ribrik sa, mwen pote bon jan enfòmasyon pou ou, pou w kapab konnen kisa w sipoze fè si w ta rantre isit Ozetazini avèk yon viza ameriken, pou yon rezon kèlkonk ou ta gen nenpòt pwoblèm, ou ta renmen pwolonje sejou w lan, piga w jis rete isit ou tann delè ke yo te ba ou a pase pou w rete isit ilegalman. Kisa w sipoze fè? W ap ranpli yon aplikasyon ki rele I-539, w ap voye l ale avèk yon ti frè. Lè sa, y ap voye yon resi ba ou ki di w yo apwouve demand ou a, w ap kapab rete isit legalman san ke ou pa gen okenn pwoblèm. Menm lè demen si Dye ve viza w fini ou ta renmen renouvle l, ou p ap gen okenn pwoblèm lè w ta rive nan konsila ameriken e konsil sa a p ap kapab kreye w okenn pwoblèm nan sans sa a. Si w bezwen plis enfòmasyon, ou a rele Frantz nan 201 303 21 74. Nimewo biwo a se 302 653 36 81. Rele Frantz. Merci beaucoup.